jèn peyi a abandone. Leta tounen timoun tèlman l ap mande. Nou pèdi sa n te reprezante. F Francky, Tima, nou se granmoun tèt nou. Poukisa n pa kwè nan tèt nou? Olye n ap mande pouki n pa itilize fòs nou. Peyi n te konnen de yo pran devan nou. Kounya se yo menm ki kanpe la pou dirije nou. Lè nou vle ini yo divize nou, yo fè n pa ka pwodui se yon fason pou toujou grangou. Y ap ba nou lajan pou n detwi vi moun, men yo pa ba nou bon fòmasyon pou n sove vi moun. M ap salye tout moun nèt an jeneral e kèlkeswa kote ou branche radyo sa a ki se Radyo Parisienne FM. E m ap di bonswa ankò a tout moun nèt kèlkeswa kote ou ye nan mond lan, depi w tande vwa sa a, ou gentan konnen se emisyon pa w la ki antre lakay ou ki se F1 Guy Show. Ebyen, nou gen plizyè pwen ke nou pral touche aprè midi a la. Jodi a la se dezyèm sòti nou pou mwa septanm lan e se dezyèm dimanch nou tou. Jodi a ki se 13 septanm. Ebyen, nou gen anpil bagay ke nou pral pale nan emisyon an la. E kòm nou konnen, e kòm dabitid, e jan ke m abitye fè l, avan ke mwen kontinye, mwen toujou bay Bondye papa m lan glwa ke l merite. Ebyen, ann tande, ede m tande mizik sa. E aprè sa, n ap tounen pou enfo ke n pral gen pou n devlope nan emisyon an la. Alelouya mèsi pou prezans ou alelouya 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 mèsi Jezi. Prezans ou Senyè Jezi. Chanje sitiyasyon mwen Prezans ou Senyè Jezi Geri maladi mwen Prezans ou Senyè Jezi Chanje sitiyasyon mwen Prezans ou Senyè Jezi Geri maladi mwen. Aprè midi a la e nou gen avèk nou la e Sébastien e Babas e ki pral e ede n e debat e pwen ke nou pral gen pou n pale nan emisyon an la. E pwen ke nou pral gen pou n touche, n ap pale de ensekirite, jan ensekirite a anvayi nan peyi Dayiti. Apre sa, nou pral pale de Bèlè, de jan moun Bèlè retwouve yo nan moman ke m ap pale avèk nou la. Apre sa, n ap pale de, nou ka wè vwa m on ti jan tris paske radyo a genyen dèy, nou genyen kouzen PDG a ki mouri. Nou gen kouzen PDG a ki mouri. E apre sa, nou pral pale de Ayisyen k ap viv Sendomeng. Paske chak fwa Sendomeng, chak fwa Ayiti retwouve l nan yon sitiyasyon kote ke bal ap pete, kote moun ap mouri, ebyen Ayisyen k ap viv Sendomeng yo, e sitou sa k ap travay yo, yo pase yon move moman. Apre sa, nou pral gen pou n pale de Elèv lekòl sa a, kote ke l te nan yon kamyonèt, epi kote bandi te arive pran l, ebyen kantite kòb ke yo te arive mande paran l, paran l pa t gen mwayen sa pou l te bay, ebyen yo boule elèv sa a tout inifòm sou li. Se tout pwen sa yo nou pral gen pou n devlope nan emisyon an aprè midi an la. Ann tande mizik sa a de Blaze One, Dekolonizasyon. E map envite nou al achte album atis lan e Blaze One sòti yon trè bèl album ki se Pi lwen ke lorizon. E ann fin tande mizik sa e ki se Dekolonizasyon e yon trè bèl mizik e de Blaze One. Apre sa nap tounen. Si n te dekolonize mantalman. Blaze One vètè. Si n te dekolonize moralman. Ann leve kanpe pou n kraze prizon. Si n vle viv jan n vle fò n pran desizyon. Si n te dekolonize mantalman. Si n te dekolonize moralman. Ann leve kanpe pou n kraze prizon. Si n vle viv jan n vle fò n pran desizyon. Se pèp nwa, pèp lib, pèp fò, nasyon k gen kouraj, nasyon k plen ouvraj, pasyon n plen outraj, aksyon n plen tout raj. Kont opresè k met egzèsis, ekspresyon chèn nan tèt, avi aboli k vin ramoli san depresyon ankèt. Dans la colonie, y aprann nou se byen mèb, yo fè n travay tè san angrè, aprè tou n rete fèb, yo fè n kwè Tout may nou ante, vi nou sengle, ban nou legliz pou n repanti, fè n aksepte ke nou senj vre. Men si n ap swiv, jounen jodi w ap wè esklavaj kontinye. Rasis ap ravaje, s on ogmantasyon k ap kontinye. Sou latè lèzòm sede, yo kwè nan chè ki nouri chè. Peyi k gen moso kichòy plis envesti l nan sous richès. Ok, nou tounen, e nou tounen. Ebyen, jodi a la, moun Bèlè retwouve yo nan yon sitiyasyon ki vrèman konplike. Kote ke tout moun zòn nan ap kouri kite zòn nan, sa ki al dòmi sou Channmas, e sa ki pran bal, paske nou wè anpil moun kòmsi manman, papa, pitit, pa gen pèsòn moun ki epanye nan sitiyasyon Bèlè retwouve l jounen jodi a la. E nou t ap gade yon ti videyo dènye moman yo la, kote ke nou wè yon jèn gason ki sou yon bouwèt e ki pran bal. E jèn gason sa sou yon bouwèt kote ke y ap kouri avè l. E bon, malerezman m pa konnen e nan moman m ap pale avèk nou la si jèn gason sa li vivan ou pa. Men kanmenm e nou ka wè e Bèlè retwouve l nan yon sitiyasyon kote li bezwen prezans Leta. Zòn sa e kote yon dal endividi anvayi zòn sa e chak jou se bal k ap tire. Nan moman sa m ap pale avèk nou la jiskaprezan la Bèlè pa yon zòn ki frekantab ditou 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 kòmsi pou moun ta sikile nan zòn nan paske tout moun se kache se bal k ap tire. Ebyen n ap tounen. Ou wè eta win yo, nou pare de twa min no. Gad on peripesi pou pitit zantray Desalin yo. Gran pwisans vwazen makiye, se pi gran trèt nou k ap wete chèn nan pye n pou anchene li nan tèt nou. Si n te dekolonize mantalman, si n te dekolonize moralman, fò n leve kanpe pou n kraze prizon. Si n vle viv jan n vle, fò n pran desizyon. Si n vle dekolonize mantalman, si n vle dekolonize moralman, fò n leve kanpe pou n kraze prizon. Si n vle viv jan n vle, fò n pran desizyon. E te gon sitwayen la nou t ap eseye antre an kontak avè l e ki se moun Bèlè e pou te ba nou enpe enfo de jan Bèlè retwouve l jounen jodi a la. Ebyen e sitwayen sa e fè n konnen ke e li pa posib nan moman an la e pou l ta pale paske moun zòn nan yo konnen vwa l trè byen e li pa vle kòmsi pou l vin pale la nan radyo a la epi kounye a la pou yo vin ap tande vwa l epi pou li menm pou kote l ye an la e pou l ta pase mal. Paske e nou konnen e zòn sa ki se Bèlè a e pa gen prezans lapolis ditou ditou ditou. Kèlkeswa sa k ap fèt, pa gen prezans lapolis. Pandansetan, Bèlè se youn nan zòn ki ta sipoze pi pwoteje. Paske lè n ap gade nan tout peyi nan mond lan, lè yon zòn ki pre palè, nou toujou wè zòn sa yo, e non sèlman sekirite zòn sa yo 24 sou 24, epi moun nan zòn sa yo tou, e se de moun kòmsi e leta kòmsi pwoteje moun sa yo nan tout sans. Ebyen, jodi a la pou wè yon zòn tankou Bèlè ki retwouve l e bò palè nasyonal, epi ki retwouve l nan sitiyasyon sa, se pou n moutre w ankò yon fwa, e Ayisyen, Ayisyèn mwen yo, se yo menm ki sekirite tèt yo, se yo menm e k ap bay tèt yo e andwa ki bon pou yo an, paske sa vrèman dwòl mesye, sa vrèman dwòl e nou ka wè ankò yon fwa jan ke m di nou an, e vwa m parèt yon jan tris, emisyon an parèt e vrèman tris paske e jan moun Bèlè retwouve yo la nan moman sa la anfen e sa vrèman di, sa vrèman di. E m ap mande pou dirijan yo pran responsablite yo ankò yon fwa, fòk yo pran responsablite yo, paske Bèlè se yon zòn menm jan ak tout zòn. E Bèlè ta sipoze youn nan pi gwo zòn paske li retwouve l li retwouve l akote Palè Nasyonal. Ebyen ann tande mizik sa e ki titre Zòn pa fè moun. Kidonk, Bèlè se yon zòn li bay tout tip de moun, li bay doktè, li bay foutbolè, li bay enjenyè, kèlkeswa tip de moun li ye an Bèlè li ba li. Ede m tande mizik sa e ki se Zòn pa fè moun, apre sa n ap tounen. Zòn pa fè moun. Se Bondye k fè moun. Kwè nan Bondye epi al lekòl. Depi Dye chwazi w ap toujou mete kòl. Mwen ankouraje tout radyo ak rezo sosyo, tanpri ede m fè temwanyaj sa rive nan zòrèy lòt yo, pou m fè yo konnen jan y ap soufri jodi a, se pa sa k pral detèmine sa yo dwe ye nan sosyete a. Alelouya! Kris konn fè moun vin sa yo pa t espere. Li abitye pran moun ba, leve byen wo. Anyen, anyen pa enposib pou Bondye. Hey! Jezi ka fè ou vin sa w pa t espere. Li abitye pran moun ba, leve byen wo. Vous écoutez Radio Parisienne FM 101.7. Louvri, Vous écoutez Radio Parisienne FM 101.7. Louvri kè w ba li. E jan ke nou te tande, mwen te di nou la nan kòmansman emisyon an, kote ke mwen gen Babas kòm envite avèk nou nan studio radyo an la pou vin fè ti pale avèk nou de sitiyasyon peyi a retwouve l nan moman la. E Babas, n ap kite w prezante tèt ou e aprè sa pou n pase nan sa k ap fè aktyalite a la nan peyi nou la. E yon gwo bonjou, bonswa pou tout moun. Sa depan de lè w ap tande emisyon sa a e sa depan de peyi w ap tande emisyon an. E m ap salye animatè pa nou an ki se Francky Show. Mèsi, M ap salye tout moun ki nan dyaspora, tout ayisyen k ap tande nou, m salye nou e se yon plezi pou m la avè nou pou n pale. Ebyen ok, e n ap tounen, n ap fin tande ti mizik sa a epi n ap tounen. Mi pou m te vin yon gwo bandi. Gen bagay se kounya m ap konprann, lè Kris gen plan l sou lavi yon moun, anndan l, li retire tout vye santiman e li pwoteje moun sa depi avan konvèsyon l. Novanm 2006 ak. Bon, e Babas, e kòm e ou s on moun e ou konn kòman peyi a konn ye, e ou wè ki richès e peyi a genyen e ou wè ki angouman Ayisyen ayisyèn mwen yo genyen kòmsi lè yo an sekirite. Paske Bèlè s on zòn moun pa t konn dòmi ladan l. Lè m di moun pa t konn dòmi ladan l, se youn nan zòn ki fonksyone 24 sou 24. E gen de moun nan Bèlè, lè w wè kòmsi lè wikenn rive, e gen de moun se lajounen, yo dòmi lajounen epi leswa pou y ale, pou y al jwe ti chanpyona, pou y al nan pwogram, kèlkeswa kote w pase nan Bèlè, s on zòn kòmsi ki toujou gen aktivite. Men jodi a la, se pa sa nou wè, sa ke n te konn wè a, se pa sa. E sa w konprann, Babas, e de jan Bèlè retwouve l nan moman an la, kote timoun, granmoun pa epanye de sa k ap fèt la? Bon, e pa sèlman Bèlè non. De nos jours, m ka di Ayiti menm, paske pa gon kote w vire an Ayiti pou w pa wè se nèg a zam k ap kòmande, k ap dirije. Yeah, men nan moman la, e ka Bèlè a pi grav, ou konprann sa m di w lan, ka Bèlè a pi grav paske e granmoun, e fanm ansent, e ti bebe, tout moun yo se kouri y ap kouri pou y al dòmi sou plas e Channmas lan. E bon, m p ap di pa Bèlè a pi grav non. Se li k pi pre nou, e li k pi pre Palè Nasyonal, e li n tande, men sa k ap pase la nan Latibonit, e nèg Savyen yo k ap plede touye moun prèske chak jou, kidnape moun, lè w pran Lakwadèboukè ankò, nèg 400 mawozo ap mache touye moun, boule moun. Bon. Se yon bagay kanibal. E pou zafè bagay 400 mawozo a, e talè nou pral touche pwen sa, paske se youn nan pwen kòmsi e ki vrèman, vrèman fè nou mal, e pou jan n ap gade sa k ap pase la. E bon, Babas, e kisa w panse menn, kisa Leta ta sipoze fè, e m p ap di pou moun Bèlè, e pou Ayiti ta sòti nan twou kote l ye la a ki se ensekirite a? Bon, bagay ensekirite sa, e m ka di l se yon sekirite deta li, ensekirite deta li. Kòman sa? Paske lè w pran e premye fwa, depi m gen konesans, m wè bandi alèz konsa. Ok, ok, e pa manti. Bandi ap sikile nan cha blende, e menm kwè, e m wè gen bandi ki gen inifòm polis nan men yo. Sa di menn, sa di. Sa k rive Bèlè a, se kòmansman. Kidonk, ou panse sa pral pi grav? Bon, sa ap kite grav dèyè, paske sa e kòmansman. Imajine w, e m ap tande yon minis Dey ki di ke G9, fason y ap itilize G9 la, se pou l ka vin anfas gouvènman. Sa vle di, si G9 pa ka anfas gouvènman, pa ka anfas Leta, sa vle di y ap mete l anfas pèp la. Sa vle di ou tou wè G9 la, gen anpil moun ki di yo mete direktè CAS la, nèg yo kòmanse pwouve l. Nèg yo kòmanse pwouve l. W ap wè Ayiti, E premye fwa nou retwouve n nan eta sa. Okòmansman, lè ou tande nèg la e vòlè li ye, vòlè te toujou pè pou moun wè l, te toujou ap kache vizaj li. Wi, li t ap kache vizaj li. Kounye a la, vòlè a mache gran jounen, vòlè ap fè videyo, ap fè live. Bon, ou wè n tonbe, nou. Men, èske se yon feblès? Èske sa sòti kòmsi se yon feblès, kòmsi nèg sa yo jwenn nan Leta oubyen yo gen moun yo ki kache dèyè bra sa yo, kote nèg la konnen li alèz, depi yo pran l yo pa touye l, se nan prizon l ye, kanmenm l ap sòti. Èske se sa ki koz jounen jodi an la, nèg yo gen tout privilèj sa, kote ke yo pa pè pou y ap fè videyo, pou y ap afiche yo sou tout rezo yo, pou y ap moutre vizaj yo, Kòmsi, m ka di w nan moman la se nèg yo k ap domine peyi a nan yon sans. Bon! Èske e vre? Bon m pran 8 an phtk. E pandan Jovenel la, ki gwo bandi w wè yo arete? Yo pa jwèt non. Apre 2 Anèl, nèg yo te bezwen pran l pou yo al ba l swen. Fè kòmsi fè yon teyat ke yo arete l. Apre sa ki gwo bandi w wè nèg yo arete? Pa gen bandi nèg yo arete. Sa grav. Sèl fason nèg yo, bandi gen dwa mouri. Se lè nèg yo ap twoke kòn yo a lòt, epi gen k'ladan yo sa k pran bal oubyen mouri, men apre sa ki gwo entèvansyon, ki gwo kout filè ou wè lapolis fè? Bon. Ban m pran yon egzanp senp avè w, Tèt Kale, lè w pran Tèt Kale, Tèt Kale te nan prizon, epi phtk, nèg phtk yo vin lage Tèt Kale. Epi gen yon jij ki menm bat do Tèt Kale, menm jan lè Jezi te di disip la ale pa fè sa ankò, menm jan jij la di Tèt Kale ale pa fè sa ankò. Epi apre yon mwa pa pase Tèt Kale mouri nan afwontman. Ou konprann? Ebyen se menm jan nèg yo, se yo k ap alimante ensekirite a. E pa nèg yo fenk touye yon jij la. Non, sa grav. Nèg yo touye batonye a. Ki bò batonye a rete? Nan menm zòn avèk prezidan. Epi nan zòn, yon zòn prezidansyèl, e pa nenpòt moun ki ka antre la. Ki trè pwoteje, kamera toupatou. Kamera toupatou, e lè w ap antre, w ap jwenn bakòp polis, y ap fouye w, y ap mande sa w pral fè, kiyès ou bezwen. Epi w gen bri bal ki pati tou pre kay prezidan pou nèg yo pa konnen. Ou wè, se yon konplo nèg yo fè pou yo pete, pou yo touye nou. Men de tout fason, èske w panse kòmsi jan peyi a vin retwouve l la, E m pran le ka pou e zafè kowona t te vini an, wè olye pou nèg yo ta mete yo a la dispozisyon pèp la pou wè kòman yo ka bay pèp lan lavi, menm lè e se pa yon bagay kòmsi e k ap fasil, lè m di w fasil paske w wè gran peyi ki gran peyi, e yo te fè tout mwayen posib pou wè kòman yo te ka konbat viris sa. Men e malerezman e sa t te pou mouri mouri, sa t pou vivan vivan. Men pa bò lakay pa nou, nou wè se tou nèg yo t al fouye olye yo te e alimante e ya nou wè se sa nèg yo t al fè. Jodi a la, ou panse si tout Ayisyen ta mouri, èske ou panse li pa t ap yon viktwa pou nèg sa yo menm? Paske e nan wout la m wè nèg yo kòmsi pa gen nèg vre vrèman vre kòmsi ki sansib pou vi moun, nou wè sa k ap pase la menm. Bon, ou wè plan nèg yo, plan nèg yo, e pa pou nou gen lavi non. Gade pou wè si wè nèg yo pa reyini tout kondisyon pou nou mouri pou wè. Bon, e sa tris menn bon. De tout fason. Bon, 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 remak. Kisa w wè? Gade pou wè nan tout wout yo wè, tout wout, tout ti wout nou te gen yo fin kraze. Sa pa di nèg yo anyen. Dènyèman la gon ti siklòn ki pase, bon siklòn nan pa menm pase menm, yon jou lapli. Ou wè valè moun ki mouri. Wè nenpòt, apeprè nenpòt 20 moun mouri. Pa menm gen gran dega, menm 20 moun mouri. Sa vle di sa pa menm di nèg yo anyen menm. Lè w pran pou nèg a zam, se premye fwa m wè nèg a zam alèz konsa. Kounye a nèg yo gon bagay yo kreye pou ministè anviwònman, yo rele BISAP. BISAP la, ou wè nèg la gon inifòm sou li, epi ou wè zam li nan men l, mande kote l jwenn zam nan, ou pa konnen. Ou pa konnen. Zam nan pa legal, epi ou tande nèg la e chèf li ye. Nèg phtk sa yo, yo touye nou deja. Se nan twa nou poko ale. E si n pa fè yon leve kanpe, nou fè yon gran revolisyon. N ap fin mouri. Bon, e n ap tounen, e n ap tande ti mizik sa, apre sa n ap tounen. Si n te dekolonize mantal. Blaze One vètè. Si n te dekolonize moral. OTF tout tan. Fò n leve kanpe pou n kraze prizon. Si n vle viv jan n vle fò n pran desizyon. Si n te dekolonize mantalman. Si n te dekolonize moralman. Fò n leve kanpe pou n kraze prizon. Si n vle viv jan n vle fò n pran desizyon. E m ap swete mon PDG Fritz Evertil e kòdoleyans paske e li apèn sot pèdi kouzen l la, e kouzen l sot mouri la. E ah, sa fè tris, e se rezon sa ki fè ke Jodi a la, e mwen chita dèyè mikwo sa la, e nou ka wè emisyon an parèt on jan sonb. E mwen dedye emisyon sa e avèk la fami e Vertil e avèk tout moun, avèk tout moun nèt e nan peyi an ki pèdi yon pwòch yo, ki pèdi yon moun. Vous écoutez Radio E sa tris, Parisienne e sa FM tris, e 101.7. mizik mwen pral jwe la, e se Resèt la. Se yon omaj ke m ap dedye avèk PDG a ki pèdi kouzen l lan. Ede m tande mizik sa e m ap pwofite salye Johnny Beat e depi Sendomeng e se vwa misye ke ou pral tande e ki fè refren an. Yon trè bèl mizik ke m ap dedye avèk PDG a ki pèdi fanmi l. Ann tande mizik sa. Nou pap janm bliye, n ap toujou sonje pou jan ou te ye. Men se tout fanmi an k ap kriye. Nou pap janm bliye, n ap toujou sonje pou jan ou te ye. Men se tout fanmi an k ap kriye. Bon, e lòt sijè ke n pral gen pou n touche lejèman la, se Ayisyen k ap viv Sendomeng yo. Paske nou gen kolaboratè nou e ki Sendomeng e ki se Johnny Beat. E m ap pwofite salye Johnny Beat e depi Sendomeng. Ebyen, e pwoblèm ki gen Sendomeng avèk Ayisyen nou yo, ki sa l ye? Chak fwa Ayiti retwouve l nan sitiyasyon sa, kote ke bal ap pete, moun ap mouri, ebyen, Ayisyen k ap travay Sendomeng yo, e yo imilye yo anpil, yo imilye yo anpil, e m ap tou fè Ayisyen, Ayisyen k ap viv nan peyi Dayiti konnen, e menm kriz kòmsi yo wè y ap konfwonte nan peyi Dayiti, ebyen moun Ayisyen k ap viv Sendomeng yo, e se menm bagay sa moun sa yo ap viv, paske Dominiken yo, yo toujou mete yo a la dispozisyon pou yo tande nouvèl e sa k ap fèt pa bò isit yon fason pou yo ka imilye Ayisyen k ap viv Sendomeng yo. Ok, e kounya la nou pral touche kounya la, Babas, elèv lekòl sa e ki sot mouri kote nèg yo sot boule yo avanyè la, se plizyè elèv, mwen kwè ke swa on 3 oubyen on 2 konsa, kote ke nou wè nèg yo sot boule elèv lekòl sa. Babas, e sa w panse menn, sa w panse? Paske lontan, depi w gen inifòm lekòl sou ou, ou te pwoteje nan tout sans. Ni anfas bandi, ni anfas lapolis. Men sèjousi nou wè l pa sa. Lapolis pa pran elèv lekòl pou anyen, e lè m di pa pran elèv lekòl pou anyen, paske e dènye moman yo la nou te wè kote yon elèv t ap goumen avèk yon lapolis, kèlkeswa sa elèv lan ta di lapolis lan, lapolis la gen tout dwa l pou l metrize sa, ou konprann? Ou pa t gen ledwa kòmsi pou w ap sakaje timoun nan, tire kou sou li, bay, eksetera. Ok, brèf, e elèv sa yo t sot mouri avan yè la, Babas, e kòman sa rive sou ou menn? Se vre m konnen w poko gen timoun, men kanmenm menn, ou gen fanmi, ou konprann sa m di w lan? Kòman sa rive sou ou? E kisa w konprann de jan de konpòtman sa yo nèg yo afiche nan je lemond k ap gade nou la? Bon, e vrè bandi a, vrè bandi a li menm, lè l nan kont. W ap wè vrè bandi, vrè bandi a, nèg ki bon bandi a, w ap wè li p ap tire ni sou lapolis, li p ap tire sou moun ki pa gen anyen nan men yo. Vrè bandi a, li tire sou nèg ki anfas li. Sa w vle di vrè bandi, yon vrè bandi, paske m panse tout bandi se bandi. Non, se yon nèg ki reflechi, gen nèg ki nan ki fè bandi. E paske e move lavi, e move kondisyon ki fè yo fè bandi. Yeah, paske anpil nan nèg yo, gen nan nèg yo ki rive lwen lekòl, gen ki fini lekòl. Yeah, gen nèg ki lekòl. A di nèg la konnen, kèt si l touye timoun sa la, l panse avèk pa l yo tou. Li gen pitit, li gen manman, li gen papa, li gen frè, li di kèt, li pa kab tire moun yo konsa konsa. Se menm jan, lè yon nèg wale ou fin touye yon moun, epi ou wè sa pa sifi, ou ale ou pran dife ou met sou li. Sa vle di, ou touye moun nan 2 fwa. Kidonk, mesye, peyi a e pou nou li ye. Ayiti e pa nou. Ou wè nèg yo, olye nèg yo ban nou kòb, olye nèg yo ban nou lekòl, yo ban nou lopital, yo ban nou inivèsite. E zam yo ban nou pito. Bon. Sa di, men. Mesye, m ta renmen nou fè yon rive la Sendomeng pou nou wè, mesye. Nou wè, nou menm, nou pa menm nan ki kamyonèt la, non. Pa egzanp, si m pral Pòtay la, Dominiken yo Pòtay. Epi nou menm, menm la Kafou Marasa n pa ka ye, non. Tèlman yo devanse nou nèt. Anben, e sa k fè y ap imilye nou tou wi. Chak fwa Dominiken yo sonje, men jan de peyi ki t ap okipe yo, ba yo manje, epi y ap gade eta nou jodi a la. Se tout remò sa yo genyen jodi a la ki fè w wè y ap maltrete Ayisyen nan kondisyon sa wi frè m. Mwen menm gen yon kesyon m toujou poze tèt mwen, m mande èske Ayiti e pou Ayisyen? Sa di menn, sa di. Paske si Ayiti e pou Ayisyen, nou t ap pwoteje l. Menm jan yon nèg, lè nèg la yon fanm, fanm nan pa fanm ni, epi se yon de bagay l ap ba li, wè gon jan l pran l. Se menm jan pou nou, e kòmsi ti bout tè sa kote n ye a la, e pa pou nou l ye, nou maltrete l, nou touye moun jan n vle, nou sal li jan n vle, nou maltrete peyi a. Èske m garanti nou, Endyen yo, si yo retounen yo wè e konsa peyi a ye, y ap touye tèt yo wi. Ah, m te di sa nan yon emisyon dènye moman ou la, dènye dimanch ki sot pase la, kote m te di, si Desalin te vivan toujou pou l wè peyi sa l te goumen bay san l pou n te pran endepandans nou, ebyen jodi a la l t ap retouye tèt li ankò. L t ap retouye tèt li, paske gade eta peyi a vin ye non. Mesye lontan, m sonje lontan, Bouda li minwi inè la m pral lavil wi. Ah, ya. La depi l fè 5 è tout moun ap kouri antre lakay yo. Bisantnè pou yo wè jan Ayiti te bèl lontan menn. Oh, lè w pran bisantnè, bisantnè monchè, bisantnè lèd, bisantnè sal. Chè. Jodi a la. Chaje fatra, chaje labou. Nan epòk sa yo menn, e teknoloji an pat ko avanse konsa. Men jodi a la, kèlkeswa peyi ki li ye nan mond lan, tout gen aksè avèk teknoloji an, e li pote yon avantaj bay yo tout paske yo konn sa lòt peyi ap regle, yo menm pou yo aranje yo tou pou yo fè peyi yon jan pou touris, pou moun antre vin vizite sa k gen nan peyi yo. Men m wè teknoloji an menn, olye pou l ta fè nou avanse, se pi mal li fè n vin ye wi menn. Sa w panse? Nou itilize teknoloji a mal. Nou pa itilize teknoloji a pou n avanse. A plizyè repriz, moun nan konn gon smartphone nan men l, epi li vin sou ou, li di w tèl bagay. Vous écoutez Radio Parisienne FM 101.7. Epi smartphone nan nan men l wi. Avèk, li t ap nèk antre sou smartphone nan epi li jwenn definisyon an. Sa vle di nou gen telefòn nan nan men nou, se mezi pou gèlè pou nou chat. Nou tande mizik, gade videyo, apre sa anyen ankò. Nou pa al sou Facebook, fè sesi, bagay. Nou pa itilize pou nou anrichi konesans nou. Bon, m panse sa se youn nan bagay kòmsi ki kraze jenerasyon sa. Ann tande mizik sa de Wendyy Ayibobo King. Apre sa n ap tounen. An, m vin raple w kiyès ou ye men pa te jan ti blan kite w. M vin raple w valè w paske m wè l fon ti tan kite w. Ou kontamine san w ke venen fò konn ki dan k pike w. Premye pèp nwa k libere wi se sa k idantite w. M vin raple nou ke nou dwe fyè, ke nou dwe frè. E nou lib donk se sa nou vle nou dwe fè. N ap soufri lontan men nou pa t travay pou doulè sa. Yo dwe respekte nou, nou te batay pou koulè sa. M vin raple w ke nou se klou e kolon yo se mato. Yo la pou anfonse n, ban n manje kaka pou gato. M vin raple w ke endepandans nou an se pa yon kado. Raple w ke w s on moun tou, koulè po w pa dwe yon fado. Se lè pou n leve kanpe. Plan revolisyon an fèk trase. Nou pral fè yo respekte dwa nou san tèt kase. Nou di non nou pap sibi ankò. Met vwa nou ansanm, ouvè gagann nou pou n di sètase. Ok bon e nou tounen e Babas e sa w panse e si Ayiti te ka bay tèt li manje kòmsi vant li pat depann de entènasyonal lan paske se youn nan bagay kòmsi m toujou ap preche nan emisyon sa ki se fè Ayiti retounen bak nan bay tèt li manje m panse si Ayiti ka bay tèt li manje E jan Ayisyen Ayisyèn yo kòmsi retwouve yo nan yon moman kritik la, m panse li t ap mye menn, li t ap mye. Paske nèg yo ka pwofite teknoloji an nan tout sans. Paske gen anpil peyi, kisa yo fè? Yo eksplwate van an, epi yo eksplwate enèji solèy lan. M panse pa bò isit e se pa e pa tout tan nou jwenn van. Li gen li gen li gen epòk li. Ou konprann sa m di w lan? Men solèy lan li menm, m panse sa s on bagay kòmsi chak jou, prèske chak jou pou m pa di chak jou, prèske chak jou nou gen solèy. E jodi an la, li parèt difisil kòmsi pou abitan nou yo jwenn dlo pou yo plante. Sa k fè l parèt difisil paske Pye bwa ki te konn kòmsi fè n jwenn dlo, jodi an la nèg yo, ayisyen parèy mwen yo prèske koupe tout pye bwa ki gen nan peyi an, peyi an blanch. Se rezon sa ki fè ke sous nou yo vin chèch, epi lapli pa tonbe souvan. Sa vin koz kòmsi jenerasyon kòmsi gran gran paran nou, granmoun lontan yo, lè Ayiti te konn ap pwodui kafe, e bay tèt li manje nan moman li te konn ap okipe Sendomeng lan, lè sa peyi a te gen anpil pye bwa e nou te gen dlo. Jodi a la peyi a vin pa gen dlo. Solisyon kòmsi pou nèg yo retounen avèk domèn sa pou Ayiti rebay tèt li manje a, e pou nèg yo pwofite de enèji solèy lan, ki se enstale plizyè pano epi mete plizyè ponp a la dispozisyon abitan nou yo, atravè pano solèy sa, e ponp sa kounya la, l ap ka jwenn dlo pou l mache olye nèg yo pral achte pil jeneratris, pral gaspiye pil kòb, ou konprann sa m ap di w lan? E atravè de sa, m panse abitan yo t ap ka jwenn dlo. Menm lè se peye moun yo bay responsab ponp lan, yo ta vann abitan yo dlo an, men kanmenm m panse se t ap youn nan pi gwo pa peyi an te ka benefisye nan men moun k ap dirije nou yo. E ou panse si Ayiti te ka bay tèt li manje, kantite bandi sa yo jounen jodi an la ki kòmsi pa pran vi moun pou anyen, kèlkeswa moune ke yo resevwa nan men yon moun, yo pa kyè kòmsi pou yo dèd vi moun nan pou li. Pou mwen menm m panse si peyi an te ka bay tèt li manje, jodi a la, jan peyi a retwouve l nan sitiyasyon sa la, m pa di l pa t ap gen bandi non, paske pa gen yon peyi nan mond lan pa gen bandi, men jan ka a ye la pou Ayiti l pa t ap konsa Babas. Sa w panse menm? Bon, domèn bay pou Ayiti bay tèt li manje a, se yon bagay ki osi senp. Se paske dirijan nou yo pa gen volonte. A byen, e sa m ap di w, paske toutotan ou nan grangou, li bon pou nèg yo. Ou konprann? Paske toutotan nivo grangou a ogmante, se toutotan nèg sa yo ap brase milyon. Ya, paske imajine w, Ayiti se yon il li ye. Pa gen yon kote ou ye Ayiti, ou fè yon pi, ou fè yon tou ou pap jwenn dlo. Ou pa jwenn dlo. Kidonk, nou gen yon solèy la, si nèg yo di y ap enstale ponp a solè pou peyizan yo, m garanti w n ap gen manje. Ou wè a tout peyizan yo avèk bout dwèt yo ap travay. Kanmenm, yo arive bay yon kantite manje. Yo fè sa yo kapab. Ya, mwen menm se yon nèg m sot an pwovens. Dènyèman m fè prèske fè yon mwa an pwovens. Epi m wè peyizan yo, te gen mayi, bèl mayi k ap fèt. Epi yon sèl kou, sechrès tonbe, solèy la, tout mayi yo mouri. Brile tout bagay. Ou wè si te gen leta k t ap panse pou yo, mayi yo pa t ap peri. Jamè. Mayi yo pa t ap peri. Brèf, sa m vle di, Ayisyen, Ayiti bezwen yon prezidan ki ayisyen. Nou pa bezwen yon nèg ki fè sanblan ke l se ayisyen epi Men l pa ayisyen, kidonk moun k ap dirije nou la yo pa ayisyen. Non, nèg yo pa ayisyen. Sa w vle di pa la? Paske ou konnen gen de moun k ap tande emisyon an la e yo pa kòmsi vrèman retwouve yo nan sa ke w ap di an. Pale pi klè. Bon, imajine w, yon nèg ou prezidan yon peyi, ou konnen e la w fèt, e la madanm ou ye, e la pitit ou ye, e la yo lekòl, e la yo grandi. Premyèman, w ap goumen pou peyi a gen sekirite. Dezyèmman, w ap goumen pou peyi a gen bon lekòl. Vous écoutez Radio Parisienne FM 101.7. Twazyèmman, w ap goumen pou peyi a gen estabilite. Katriyèmman, w ap goumen pou peyi a gen bon lopital, paske si w malad e la pou w pran swen. Ya, ebyen, kowona sot pwouve sa la. Ya. Ou wè pa gen pèsòn la te ka nan pran avyon pou w vole. W ap rete la. Se pran la. Swa pou ou mouri la. Yeah. Ayiti, nou bezwen yon prezidan ki ayisyen. Ayiti, fòk nèg la panse avèk pwodiksyon nasyonal. Paske manje n ap pede enpòte yo, manje yo kòmanse bay pwoblèm. W ap wè moun nan gen 25 an, 28 an, li gentan fè sik, li fè tansyon. Lontan l pa t konsa. Non, oh. Ou sonje lontan granmoun yo pa t konn nan tout konplikasyon sa. Yo te an sante, epi si w ap gade yon granmoun jodi a la, e kòmsi ki te nan tan lontan yo la. W ap wè malgre moun nan antre nan laj men li djanm, ou konprann sa m di w lan? Jèn yo kounye a, wè a tout laj ap mouri. Jèn yo prèske pa rive 30 an ankò non. Ya. Ay di y ap mouri, y ap fè kriz tansyon, y ap fè arè kadyak. Ay di manje n ap manje yo, gen twòp pwodui chimik ladan yo. Ay di nou bezwen konsome lokal. Ou panse jan ke m ap di w lan tou, e jodi a la, kèlkeswa peyi li a, depi w pa ka bay tèt ou manje. Ou pa granmoun tèt ou. Ou pa granmoun tèt ou. E gen de desizyon kòmsi ou ta anvi pran, kòmsi pou mennen pèp ou nan wout sa a. Ou p ap kapab. P ap kapab. Paske ou gen yon moun ki kache la, k ap di w men sa pou w fè, se li k ap dirije w. Ebyen, yo di w sa wi. Ki finans, kòmand. Sa vle di moun k ap ba ou a, moun k ap finanse w la, e li ki dirije w. Depi moun nan di w adwat, e adwat. Moun nan di w agoch, e agoch. Kidonk, Ayiti la, se pa Sendomeng k ap voye vye pwodui sa yo ban nou. E vye diri k ap soti Lèzetazini. Ou wè bon diri a yo pa voye l. Jamè, tankou ann pran le ka pou Sendomeng. Salami ou wè y ap voye ba nou bò isi a la, e pa li yo konsome non. Ebyen, Ayiti touye yo gen pwojè pou yo fin touye nou. Ann tande mizik sa, e atis lan li rele Desizyon. Atis sa li pa viv Ayiti non e m pa fin raple m nan ki peyi atis la viv non. Men de tout fason e Desizyon e anpil respè pou ou brother pa m so misye se kolòn mwen depi lè m t ap fè emisyon nan radyo komèsyal avèk DJ Fenimix. Ebyen ede m enjoy mizik sa apre sa e n ap tounen. M ap viv ak sa m genyen pou m pa regrèt demen. Pa tout sa y ap di de mwen zanmi m k ap fè m byen. Ke chita pami trèt pito kanpe sou pye m. Zanmi nou fò m veye m pa konn sa k pral anfas. M ap viv ak sa m genyen pou m pa regrèt demen. Pa tout sa y ap di de mwen zanmi m k ap fè m byen. Ke chita pami trèt pito kanpe sou pye m. Zanmi nou fò m veye m pa konn sa k pral anfas. Ok nou tounen e jan ke nou sot tande l la e nou gen Babas avèk nou nan studio a la e kòm envite e m ap tou pwofite salye la belle Vava e ki pa avè m ankò pou jodi an la e li gon ti pwoblèm e l pa gentan prezan e pou l avèk nou la. E Babas e jan ke n ap di nou an la e ou s on ayisyen ou renmen peyi w anpil ou konn sa m di w lan? E kèlkeswa ayisyen ki rive nan yon peyi ou pa oubyen chanje nasyonalite, w ap still rete ayisyen paske se papye a ou chanje ki di ou pa ayisyen men san ou toujou gen san ayisyen ou pa ka chanje sa. Ou konnen gon pakèt kòmsi moun ki ayisyen ki gen 20, 30, 40 an aletranje kòmsi jodi a la ta vle antre nan peyi yo pou yo vin pran retrèt yo oubyen pou yo ta vini ya vin mete antrepriz sou pye pou fè jèn nou yo travay. Ou konnen jounen jodi a la yo pa kapab. Parisienne FM 101.7. Non, ak bagay ensekirite sa, kòman w ap fè kapab? Ann pran le ka ankò pou Wyclef Jean. E son nèg m wè anpil moun le pli souvan ap kritike pa rapò li pa vin fè anyen Ayiti. M konprann li nan yon sans poukisa m nan bòl la. Ayiti kèlkeswa biznis yon moun mete sou pye, kèlkeswa pwoblèm ki gen nan peyi an, premye sa t vin nan tèt pèp lan oubyen moun k ap dirije yo a se mete dife nan byen sa. Ou konnen chak byen, chak sa ou te gentan konstwi ou mete sou pye ala pou sèvis popilasyon an, lè yo kraze l yo mete dife sou li. Ou panse moun sa kounye a la, non sèlman l pèdi kòb li an e gen yon kantite moun tou ki t ap travay, ki pa gen aksè ankò avèk travay. Ou konprann sa m di w lan? E se rezon sa ki fè ke Wyclef Jean, li, misye gen konpayi Sendomeng. Ou konprann? Sendomeng kèlkeswa sa t genyen an, tout peyi, tout pèp manifeste yon jan, yo kraze yo sesi yo sela. Men se pa jan nou menm Ayisyen nou fè l la. Ou konprann sa m di w lan? Bon, sè dènye tan, nou plis kraze ke nou konstwi. Yeah! Mwen m pa gen pwoblèm non, nou te ka kraze. Men fòk nou konstwi. Se menm jan, e, w ap wè, ou gen dwa parèt nan yon lakou, lakou a ki te gen nenpòt 10 pye mango, epi jèn nan leve yon bon maten, l razè, l ale koupe 7 oubyen 8 nan pye mango pou fè chabon, epi li pa menm rejenere tè a menm, li pa menm plante lòt mango. M pa gen pwoblèm, ou gen dwa koupe pye mango, men ranplase l. Se sa k fè yo toujou di w, zèv ou, ou gen dwa mouri, zèv ou ap toujou rete. L ap toujou rete, sa pa ka siprime non, efase. Menm jan m sonje gen yon ti granmoun ki rele Ti Jan. Epi Ti Jan te gen lakou, li te plante mango. Ti Jan mouri lontan sa, epi non Ti Jan toujou ap viv. Moun nan gen dwa di, ah, m al ban m rive bò Ti Jan la, m al manje yon de twa mango la. Se menm jan tou. Se kò a k ale, èv misye yo toujou rete. Se menm jan pou peyi a. M kwè si nou plis panse pou n konstwi pito olye n kraze, m kwè l ap pi bon pou nou, n ap avanse. Paske nou fè twòp tan nan kraze brize. Konstwi kisa l ye, Babas? M panse Pèp lan pa ka pran desizyon pou yo di sa. Se rezon sa ki fè ke pèp goumen pou mete yon moun pou dirije yo. Men si moun nan, kòmsi lè moun nan moute, pase gon ti klan, yon bagay k ap fèt e sè dènye tan, nou ka wè chak moun ki moute pran pouvwa, moun nan plis panse a 5 an l lan, kisa l ap gentan fè avan 5 an l lan rive pou lè l pa la. Ou konprann sa m di w lan? Pou li menm, pou l pa nan travay a moun ankò, pou l tou bagay. Ou wè prèske konsa bagay la toujou ye, pa gen moun vrèman vre kòmsi k ap panse pou pèp pou di kèt, bon m fè sa, bon m fè sa. Ou konprann sa m di w lan? M pa di nèg la pa t ap vòlè non, nèg la ka vòlè. Men, fò fè, ann pran le ka pou Wilson Jeudi. Nou ka tande pale de misye, misye, y ap di misye vòlè anpil tè nan Dèlma, misye fè sesi, l fè sela. Men, misye fè anpil bagay tou nan Dèlma. Ou konprann sa m di w lan? Kidonk sa vin koz vòlè l ap vòlè a avèk sa ke l fè an, sa l fè a vin gen plis priyorite ke sa l vòlè. S on nèg k ap vòlè epi l fè. Byen ke e pa pwomosyon m ap fè pou vòlè, paske vòlè a m pa kole sere avè l. Men, sa m swete, m swete Ayisyen, ann panse yon lòt jan. Ann panse peyi, ann fè peyi. Paske nou nan venteyinyèm syèk, pou wè yon peyi menm pitit ou pa ka bay manje. Sa di menm. Ou pa ka bay lekòl. Lè w pran la, nèg yo, lè w pran nèg yo, nèg yo gen pitit yo ki lekòl aletranje, epi pitit pèp la la. Anben, e sa l ye. Menm pwofesè ou pa ka jwenn. Nèg yo ap plede bloke lari, tandiske timoun nan fè yon pakèt tan l pa janm al lekòl, lè l resi al lekòl la apre 4 mwa. Epi menm pwofesè l pa ka jwenn. E se yon bagay ki dekourajan. Men sèjousi. Ou wè, depi maten ou leve, ou leve, ou konnen ou t ap gen kou 7 è, ou leve a 7 è, ou kouri, fè sakrifis, ou kouri, lè ou rive lekòl, ou peye moto, lè ou rive lekòl, ou wè ou pa gen pwofesè. Lè ou fè jounen an san pwofesè, epi ou retounen ankò, ou fè yon semèn, ou fè 2 semèn, 3 semèn, 4 semèn, 5 semèn, konsa ap mache, ou pa ka jwenn pwofesè. Bagay la di. E ou pa ka pa peye, fò w peye, menm lè ou pa jwenn w ap peye kòb la. Ya, bon, kòm e leta, Nèg yo gen kòb nan men yo, nèg yo prefere bay bandi kòb olye yo peye pwofesè. Nèg yo pa kwè nan jèn ankò, nèg yo pa kwè nan edikasyon. Jamè, ou wè sa. Gade tout lekòl leta ou wè. Nèg yo pa vle peye pwofesè, pwofesè pa vin travay ankò, yo kraze yo. Ayiti nèg yo pa kwè, nèg ekip ki la pa kwè nan talan, yo pa bezwen nou. Yo bezwen nou sèlman lè yo bezwen boule kawoutchou, lè yo bezwen bloke lari, lè yo bezwen pouvwa, e poutèt sa yo bezwen nou. Apa de sa. Yo pa bezwen nou ankò. Se sa k fè, si n pa leve kanpe, si n pa kouri dèyè nèg sa yo, peyi a pral pi tris. E mwen menm konsèy m ka ba yon moun, si w ka kite peyi a, kite l. Tout jèn peyi a abandone. Leta tounen timoun tèlman l ap mande. Nou pèdi sa n te reprezante. F Francky, Tima, nou se granmoun tèt nou. Poukisa n pa kwè nan tèt nou? Olye n ap mande pouki n pa itilize fòs nou. Peyi n te konn ede yo pran devan nou. Kounya se yo menm ki kanpe la pou dirije nou. Lè nou vle ini yo divize nou. Yo fè n pa ka pwodui se yon fason pou toujou grangou. Y ap ba nou lajan pou n detwi vi moun. Men yo pa ba nou bon fòmasyon pou n sove vi moun. Ebyen e jan ke nou tap tande l lan la e jan ke mwen menm m toujou di emisyon sa li pa yon emisyon politik e aprè midi a la nou te gen Babas avèk nou e misye son pwofesè E nou te fè, nou te envite misye nan show a la yon fason pou l vin pale un peu de jan ke li konprann e peyi an e de sa li wè k ap e Ayisyen Ayisyèn nou yo ap sibi. E ankò yon fwa m ap salye mon PDG e Fritz e Vertil e nan lakou Miami e ki vrèman tris e paske E nou gen lanmò, e nou gen lanmò nan fanmi an la. E radyo a an dèy, e mwen kwè ke se tout e fanatik e cho sa e ki an dèy. E m te vle tou e pou m te ouvè yon liy telefòn e kote pou fanatik yo e ta rele e pou yo ta bay pwendvi yo de aktyalite, sa k ap fè aktyalite nan peyi nou an pa bò isit. Ebyen, e m wè. e telefòn nan ap bay ti pwoblèm la, e moun ap pede rele, sa vin koz li friz. E bon, avan emisyon an fini, si tout fwa e nou ta vle e oditè oditris yo patisipe, e n ap gen pou n ba yo yon lòt nimewo yon fason pou yo ka patisipe nan sa k ap fèt la. E n ap tande mizik sa apre sa e n ap tounen. Sa k pase Ayiti cheri m nan? Sa k pase bèl ti peyi m nan? Sa k pase Ayiti cheri m nan? Sa k pase bèl ti peyi m nan? Jodi a la, jan ke m ap di l, e swadizan moun yo di k ap dirije nou, jan ke m toujou di l, mesye, E pèp sa a, pèp sa a, ankò yn fwa, m ap mande n pou n fè gras. Ba l chans li, ba l chans li. Jodi a la, nou panse, nèg ki kenbe zam nan men yo jounen jodi a la, nou panse si nèg sa yo, se travay yo te jwenn nan plas zam lan, Se youn nan pi gwo byen nou ta nou tap fè nou tap nou te ka fè pou peyi a. E jiska prezan nèg ki gen zam nan men yo a, m pa konn rezon ki fè yo gen zam nan men yo e m pa konn kiyès ki fè yo gen zam nan men yo men de tout fason m ret kwè ke nèg sa yo tou y ap tande emisyon an la tou. Pou mwen menm, m pa jije nèg sa yo mal. Nèg yo inosan nan sa kap fèt lan. Men sèl sa ke map met nan tèt pèp nèg sa yo, sonje nan ki sonje nan ki peyi nap viv, sonje ki peyi ki mete n sou tè sa la e sonje sonje ki wa ki te goumen pou te bay peyi sa endepandans li pou fèl vin pou fèl vin peyi nan je entènasyonal la. Ebyen nap tande mizik sa apre sa e nap tounen. Ti katye pa m nan, fò n kenbe l pwòp pou ble, paske drapo n se li ke ye. Sa k pi bèl pou mwen se lè tout Ayisyen ta reyini o o o o Ret konsa jiska lenfini Dyaspora tounen lakay pou n sove Ayiti cheri o o o o Ret konsa jiska lenfini. Nou pran Latibonit, nou pran Lezodo, nou pran nan Basezil, nou pran nan Fetchele, nou pran Lèsouzade, nou pran Lèbòchay. Sa k pase Ayiti cheri m nan? Sa k pase bèl ti peyi m nan? Sa k pase Ayiti cheri m nan? Sa k pase bèl ti peyi m nan? Ok nou tounen e jan ke map di nou mesye e map mande yon ti chans pou pèp sa pou nasyon sa jodi a la non sèlman pèp la ap mouri grangou men yap mouri pa bal tou. Vous écoutez Radio Parisienne FM Jodi a la 101.7. pa gen pèsòn moun ki epanye nan peyi sa yon fanm ansent se youn nan moun ki ta sipoze pwoteje. Yon timoun se youn nan moun ki ta sipoze pwoteje. Ebyen nou wè sèjousi, moun sa yo pa pwoteje nan peyi sa. Kèlkeswa moun li ye a, moun sa depi li vin pou mouri, l ap mouri. Ebyen, e sa m vle di pa la, mesye, mwen swete nou fè yon ti tounen sou istwa peyi sa a, kòman peyi sa a fè la kote l ye jounen jodi a la, kòman l fè Ayiti. Fè yon ti pase, al, al, a, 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 al retounen sou kòman peyi sa te goumen pou l vin peyi jounen jodi a la. Epi mwen kwè ke konsyans nou ap repwoche nou, konsyans nou ap touche nou, ebyen Ayiti a va rale yon souf nan sa m wè li andire jounen jodi a la. Ann tande mizik sa a n ap tounen. Ayiti, n ap montre yo nou ka fè lapè lè touris yo vini yo sezi. Oh, lè nou bèl ti peyi pou manman. Lage Labadi, lage Fò Sali. Apre sa n pral Jakmèl manje mango bwè kokoye. Nou prale Okap, nou prale Jeremi, nou prale Fò Mako. Sa k pase Ayiti cheri m nan? Sa k pase bèl ti peyi m nan? Sa k pase Ayiti cheri m nan?. M ap salye tout moun nèt an jeneral ankò, e kèlkeswa kote ou branche emisyon sa. E m ap salye Johnny Beat e depi Sendomeng, e m ap salye Desizyon e depi, a, m pa fin raple m peyi li ye an. E m ap salye kouzin, e m ap salye Lanland depi nan lakou Brezil. E m ap salye Edna e depi nan lakou Brezil. E m ap salye, a, lis la long wi, e n ap tounen. Welcome to Haiti. Ti peyi pa m nan, ti katye pa m nan. Fò n kenbe l pwòp pou ble, paske drapo n se libète. Sa k pi bèl pou mwen se lè tout Ayisyen ta reyini, oh, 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 oh. Ret konsa jiska lenfini. Dyaspora tounen lakay pou n sove Ayiti cheri, oh, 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 oh. Ret konsa jiska lenfini. Fwa jan ke mwen te di nou, e PDG radyo a, li an dèy, li an dèy paske PDG a pèdi kouzen l ki mouri depi Kenskòf. E PDG a pèdi kouzen l, e radyo a vrèman, vrèman an dèy. E youn nan rezon nou ka wè emisyon an a volim, kòmsi m konn moute emisyon an, nou ka wè vwa m vrèman tris. E se pa F1 Guy sa nou konn retwouve dèyè mikwo sa. E ankò yon fwa, e m swete tout fanmi an e kòdoleyans. E nou konnen se yon pasaj oblije. E se vre nou pa t atann bonè bonè konsa. E nou t ap pèdi konfrè a. Men kòm vi an se sa li ye. E kòm vi an, kòm n ap viv pou n mouri. E se vre, se chak jou n ap fè fas avèk sa ki rele lanmò a. Men nou p ap janm, janm, janm vrèman vre abitye avè l pou ta di oke moun sa mouri pou toujou rete alèz jan w te alèz lan. E ankò yon fwa, e m ap salye mon PDG, e kòdoleyans e avèk fanmi sa jounen jodi a la ki pèdi gwo moun sa. E t ap kontinye tande mizik sa, apre sa m panse se pral fen emisyon an paske e m pa santi m ka rete toujou e dèyè mikwo an la, wè se rezistans m ap fè la e pou m wè kòman emisyon sa ka fini. Enjenyè Pidje. Ou resèt nèt wi la papa. E bon, emisyon an rive nan bout li, paske emisyon an li sanse fini la. E m ap remèsye tout moun nèt ankò an jeneral ki te prete nou tan yo pou te branche radyo sa a, ki te prete nou tan yo pou yo te tande vwa sa a. E m ap pwofite remèsye envite nou jodi a la ki se Babas e ki te pase nan radyo a la pou te vin pale enpe de sa li wè k ap fè aktyalite nan peyi nou. E m ap remèsye misye ankò yon fwa, Babas, ki te fè deplasman, ki te vini chita dèyè mikwo radyo sa e pou l te pataje sa ki pa t fè l plezi e sa ki te fè l plezi. Ebyen emisyon an e li rive nan bout li la e nou konnen tout sa t kòmanse li gen yon kote l fini ebyen emisyon an sanse fini la. Ankò yon fwa m ap remèsye mon PDG Fritz Evertil nan lakou Miami jodi a la ki vrèman tris e ki pèdi kouzen l e se tout e staff nan radyo an la ki an dèy e ki tris. E m ap di n mèsi avèk teknisyen m yo ki te mete yo a la dispozisyon pou toujou fè vwa nou pase byen jan ke w ap tande l la e pou fè radyo sa sonnen byen jan ke w ap tande l la. E ankò m ap remèsye Johnny Beat nan lakou Sendomeng e G-Bob e depi Peguiville, Dèlma e Kenel Dornicen e depi nan lakou Okay. E n ap tounen, n ap tounen. Se vre lanati ba n yon gwo kou. Se kò ou ki ale zèv ou yo p ap ret kanpe nan wout. Now, se tout medya yo ki frape. Fanmi, zanmi, yo ak dlo nan zye. Ou ale san avètisman. W ap toujou nan kè nou bò kote w se te kè kontan. Papa, se ou ki bay, se ou ki pran. Vous écoutez Radio Parisienne FM 101.7. Lanmò pa gen dat ni sezon, l pa konn tò ni rezon, lè l pase l pa demann rezon. Enfin dans le dernier des combats, et Jésus vous porter dans ses bras. Lavi a dous tankou se myèl. Konsa tou, l amè tankou fyèl. Si jodi a. E bon, E emisyon an rive nan bout li, e n ap di mèsi a chak grenn moun e ki toujou fidèl avèk emisyon sa. E m ap salye Lanland depi nan lakou Brezil, e Edna depi nan lakou Brezil, e Johnny Beat depi nan lakou Sendomeng, e Desizyon depi Surinam, mwen kwè, bon, m pa fin raple m nan ki peyi misye ye. E n ap salye tout moun nèt, e tout moun nèt, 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 nèt an jeneral, so mwen renmen nou. E emisyon an li rive nan bout li ankò yn fwa. E pawòl sa ke nou sot tande sitwayen an t ap pale la, li pa angaje ni emisyon sa, li pa angaje ni radyo sa. Ok, e m vle n konprann sa. Epi jan ke m toujou di l, emisyon sa, li pa yon emisyon politik. E s on emisyon ki la pou sansiblize swadizan moun yo di k ap dirije nou yo, pou yo pran responsablite yo, pou yo retounen fè latè repwodui pou tout Ayisyen ka travay, ka bay tèt yo manje, pou peyi a vin depann de tèt li, pou peyi a pa nan pran lòd nan men moun pou y ap di w fè sa, fè sa, mete moun pa, fè dis, fè dat. Ok, so se te animatè pa nou an, se te emisyon pa nou an ki se F1D Show. So mwen te kontan avèk nou la. E m ap kite nou avèk mizik sa de Blaze One, yon trè bèl mizik, e youn nan pi bèl mizik ki sou albòm Pi lwen ke lorizon. Tchaw, n a wè dimanch si Dye ve k ap vini. Zatoui.com. Toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Blaze One Verte. Ha, Nike Jean Rabel. Vous écoutez Radio Parisienne FM 101.7. M konnen gon pakèt pastè ki pap dakò avè m. Lè m di Dye pa an 3 pèsòn yo pap dakò avè m. Pastè s on don ke Granmèt la bay sèvitè l. On nèg ki ale nan lekòl teyoloji w ap fè afè w patnè m. Parce qu'il a fait des dons aux hommes étant monté en haut. Les uns comme prophètes, comme pasteurs et comme évangélistes. Apot s on don li bay a lòm e ki soti anwo pou vin sove nanm brebi egare menm andan legliz. La relijyon aprann nou Èv te manje on pòm, men lè w gade nan Jenèz ou wè s on ak seksyèl ki te komèt. Li fin manje fwi defandi a l bare kò l e li admèt li te kouche avèk sèpan an, God la jije l onèt. Apot Pòl di andan legliz fanm lan pa dwe preche, fanm lan dwe chita, li pa gen pouvwa pou l ap dirije. Labib di ke les femmes se taisent dans les assemblées, e pa bò isi lèzòm fè biznis pou moun rasanble. Lè lasentsèn ap fèt tout moun dwe bwè nan yon sèl vè, ki sinifi on sèl koup, on sèl espri, on sèl chè. Moun pa ka anpeche pou gras yo inonde. Li te mouri pou sove peche ou anyo imole. Tout sa w ap fè an èv, fè l an non Jezi Kris. Menm si w wè Mackenson fè tanp Bondye tounen sèn plezi. Lapawòl pale, demè lapanse orijinèl. Sa k gen krent Letènèl gentan santi orijin kè l. Men levanjil k ap sove nanm nan. Mwen pote levanjil k ap sove nanm nan. Al di Chaba Bondye renmen w. Al di Jij Jan Bondye renmen w. Men levanjil k ap sove nanm nan. Mwen pote levanjil k ap sove nanm nan. Di Haitian Fresh Bondye renmen w. Di Gracia Delva Bondye renmen w. Labib di cheve fanm lan e li ki vwal li. Ti bout moso twal blan kiyès ki bay li? Labib di batèm lan dwe fèt nan non Jezi Kris, non Papa ak Pitit ak Espri se jis yon edifis. Poukisa nou met moun sou ban avan yo batize? Poukisa w pa priye avè l olye w ap akize l? Nous sommes tous sauvés par le moyen de la foi. Pa gen pèsòn ki pafè, pa pran feblès li pou ap abize l. Anndan legliz kounya moun ap mande kisa sa ye. Pawòl la di piga nou adore imaj taye. Si quelqu'un est en Christ, il est une créature nouvelle, les choses anciennes sont passées, toutes choses sont devenues nouvelles. Eprèv ka fè w santi Lespri Bondye prèske kite w. W ap byen pase kounya, priyè vin pa nesesite w. Nou inyore grandè Bondye, men fò n sonje, sou tè sa a, depi w se yon bon kretyen, wi y ap pèsekite w. God la bay tout moun lib abit pou fè sa w vle. Ou gen dwa pa kwè nan Bondye, ou menm ate. Men se lè w mouri pou nèg ap leve zonbi w, pou nèg ap fwete w, pou nèg ap fè w rele men m ap pase. Vous écoutez Radio Parisienne FM 101.7. gmail.com.